E bonjou mesye G9 yo, kòman nou ye? E mesye kòman nou ye, kòman nou pase nwit lan? Mesye banm esplike nou yon bagay mesye, tout nèg ki nan G9 yo, e an fanmi e alye. Mesye banm esplike nou yon bagay mesye. Mesye nou tout ki la nou son pakèt granmoun e m pa kwè gen timoun lan mitan nou. Depi lè nou tap panse pou nou kanpe G9, pa gen anyen kap rive nou la ke nou pat gentan prepare pou li, ke nou pat konnen k pral rive nou. Nou konnen otomatikman nou kanpe G9 an fanmi e alye, nou te gentan konnen otomatikman nou chwazi met tèt nou ansanm pou nou di ke nou pap goumen ankò antre nou, nou te gentan konnen gen yon ekip sektè nan peyi a ki ta pral pran anpil kou. Paske mwen toujou repete sa, nèg nou wè k ap pran pòz fè gwo gòj, nèg nou wè k ap pran pòz ap pale ap di yo bezwen peyi a chanje, jou peyi a chanje, nèg sa yo p ap ka kontinye vòlè. Jou peyi a chanje, nèg sa yo p ap ka kontinye rich. Paske nèg sa yo richès yo, yo fè l se sou do pèp la. Richès yo fèt se sou do geto a. Jodi a mesye si nou met tèt nou ansanm e ke nou di konsa jamè pli jamè nou p ap goumen antre nou. Gon ekip moun se kontan pou yo ta kontan. On moun ki nan òganizasyon dwa moun, ou tande te konn gen moun ki ap mouri Gran Ravin. Ou tande konn gen moun ki t ap mouri nan Tibwa. Epi si w ta vin tande nèg Tibwa a nèg Gran Ravin fè lapè, fòk se yon bagay pou w ta kontan. Se yon bagay, se yon inisyativ ou menm pou nou ta ankouraje, se yon bagay nou ta dwe ap mache dèyè l non. Moun sa yo p ap mache dèyè, moun sa yo p ap mache dèyè lapè sa k fèt la. Rezon, p ap gen kote pou yo vin fè fo rapò, p ap gen kote pou yo vin fè manti, pou yo vin di gen masak, gen pil moun ki mouri. Sa w konnen k rive la? Fòk Krisla avèk Ti Lapli te kontinye ap goumen. Epi, pou nou te antre anndan Gran Ravin, epi pou te tande gen 10 moun ki mouri, gen 15 moun ki mouri. Epi sa w tande a pou yo tout te pran pòz yo fè senpati avèk Ti Lapli, epi pou yo tout ta pral nan sòti rapò ki di w e masak Gran Ravin, gen konbyen moun ki mouri anndan Gran Ravin, e se Krisla k fè l, se Babekyou k fè l, epi avèk rapò sa a, pou y ap voye l devan blan, pou moutre ke y ap travay, epi pou yo kontinye vin pi rich ke jan yo rich la. Moun sa yo se de sistèm nan yo viv. Mwen di nou sa deja mesye. Pa gen yon nèg isi, nou tande ki di ki se politisyen, ou konprann mwen, ki ta renmen wè peyi a chanje. Paske si peyi a chanje, nèg se yon ekip kowonpi yo ye mesye, yo p ap ka fè lajan mesye. Jodi a la, G9 an fanmi e alye. Ou wè jan nèg yo zizirit? Nou pa, nou gen yon bagay nou pa swiv. Nou pa wè G9 an fanmi e alye bay kè kase? Jan Ti Junior te di nan voice lan. Ou wè jan nèg yo fè piblisite pou nou san senkòb? Ou wè jan G9 an fanmi bay fè nèg yo pè? Poukisa w konnen G9 an fanmi fè nèg yo pè? Premyèman, yo pa gen kontwòl G9 an fanmi. Dezyèmman, si geto sa yo met tèt yo ansanm, yo pa nan goumen ankò, kòman nou pral kapab fè milyon? Paske pa bliye mwen di nou mesye pa gen bagay nèg ap negosye nan non G9 an fanmi nenpòt ki jan. Mwen di nou sa ankò, si nou pa t konnen, ke l te nèg ki te nan pouvwa, li pa renmen G9 an fanmi. Ke l te nèg ki nan opozisyon, li pa renmen nèg ki nan G9 an fanmi. Ke l te nèg ki nan sektè prive, yon pati nan sektè prive, yo pa renmen nèg ki nan G9 an fanmi. Paske, lè w pran nèg la kote l ye la, ki nan mawon, nèg la te gentan konnen li ta pral voye pil kòb li bay nèg pou fè dezòd pou li. Kounye a, ki kote yo ta pral voye kòb yo pou fè dezòd? E pa nan geto a? Lè l voye kòb bay politisyen kowonpi, politisyen santi sa yo. Politisyen santi sa yo, bay ki moun yo konn voye kòb? E kwè nan geto a yo voye kòb pou nèg boule kawotchou, fè dezòd, tire kout bal, met dife nan bagay moun pou yo. Lè nèg la tande kounye a G9 an fanmi a alye met tèt li ansanm. Kounye a l poko wè kòmsi kòman l pral fè pou l voye kòb pou fè dezòd sa yo. E lè l voye kòb pou fè dezòd yo, e pa dezòd pou di dezòd pou peyi a chanje, se dezòd pou yo toujou ba l kontra, move kontra, kontra santi, kontra dyab, kontra blakawout, pou nèg la ka vin vòlè. Sa vle di, lè nèg la li menm voye je l, li gade l wè nou met tèt nou ansanm. Nou panse tout moun sa yo pral renmen nou. Mesye, se tout moun ki pran kou wi nan G9 an fanmi sa k fòme a. G9 an fanmi a li ye, tout moun ki pran kou wi ladan l. Se poutèt sa mwen di nou mesye, piga nou zizirit, paske se yon ekip granmoun nou ye, nou te gentan konnen sa pral rive. E m wè nou ap minimize slogan an, men m konnen kòmsi se yon ekip gran jeneral nou ye, m konnen se yon ekip gran alye nou ye, e ke nou pa pral kanpe gad nèg yo. Lè nou di manyen youn manyen tout la, nou pa nan goumen antre nou, nenpòt nèg ki panse pou l vin fè rara lakay nou youn, nou tout ap met men ansanm. Epi n ap fè nèg sa yo respekte moun. N ap fè nèg sa yo moutre moun kòmsi peyi a pa pou yo sèlman. M bezwen konn si èske se sèl nèg sa yo mesye ki siyen Jean Jacques Dessalines. Èske peyi a e pou nèg sa yo li ye? Kòmsi se yon ti gwoup moun k ap rejwi. Se yon ti gwoup moun ki fin rich nan peyi a. Ou konprann? Ki bay tèt yo non politisyen. Voye zam lan geto, voye lajan lan geto. Met dezòd anndan geto. Epi lè yo pran pouvwa, voye achte kay aletranje, ou tande nèg la vire tounen, nèg yo vin pran koripsyon an pou yon jwèt. Nèg la yo ba l pòs la, li parèt, li vòlè, li fè pil kòb li, l al achte pil kay li aletranje. Tout moun nèt aksepte ke misye vòlè, misye al fè pil, achte pil kay li aletranje. Se tankou se yon bagay ki nòmal, e pa premyè fwa sa ap fèt, yo tout se menm. Nou vin aksepte vòl la. Nèg politisyen an Ayiti tèlman vòlè, yo vin fè nou aksepte vòl la. Se tankou vòl la legal. A nèg yo gen dwa vòlè, nou gentan konnen yo tout e konsa wi, kiyès yo t ap bay pòs la pou yo pa vòlè. Yo pa ba nou pòs la pou vòlè. Yo ba yo pòs la pou yo goumen, pou yo chanje peyi a. Yo ba yo pòs la pou yo travay pou pèp la. Mesye ban m di nou yon bagay. Apa gon, apa m ap tande nou radyo, gon nèg ki di yo bay nou chak 2 milyon 500 mil, 2 milyon 500 mil goud pou n fè lapè a. Sa vle di, yo bay Ti Lapli 2 milyon 500 mil goud. Yo bay Babekyou 2 milyon 500 mil goud. Yo bay Ezekyèl 2 milyon 500 mil. Yo bay Krisla, Djouma, Matyas, Mikanò, Kobi, Makenson, tout alye yo nèt, mesye. Nèg yo di nou gen 2 milyon 500 mil goud nan men nou. Tandike, pandan 2 zan, vòlè, bandi t ap teworize moun Kafou Aviyasyon. Pandan 2 zan, vòlè, bandi t ap teworize moun e nan Pon Wouj. Jounen jodi a, Jenèf an fanmi e alye, met nèg sa yo deyò, men tout zòn nan ap fonksyone, men tout aktivite, men tout biznis ap reprann. Mesye, Kafou Aviyasyon sal, pil fatra moute. Ou pa wè yon leta, ou pa wè yon gouvènman k voye yon kamyon, k voye yon bako lodè pou nou vin retire fatra yo. Epi ou tande n ap travay pou gouvènman. Nèg yo konnen trè byen n p ap travay pou gouvènman wi. Y ap ba nou chalè, y ap ba nou presyon. Kounye a nou menm pou n ka di bon oke, e pou n moutre nou ke nou p ap travay pou gouvènman, e n ap mache a opozisyon, nenpòt sa yo di nou fè, nou fè. Kounye a nèg pouvwa menm bezwen pou nou moutre ke n ap travay a pouvwa, e pou nou fè deklarasyon pou nou di, e opozisyon sesi. Yow, nou pa gen pwoblèm ni a opozisyon, nou pa gen pwoblèm ni a pouvwa. N ap fè yon goumen peyi. E mesye prepare nou. Mwen menm k ap pale la, mwen menm, m di nou sa deja. M gen 43 zan. M pa konn kilè m ka mouri. Paske nan goumen sa m fouye kò m la, m konn se yon goumen ki pa fasil. Men, tout nèg gentan konn sa deja, men menm Babekyou, m pa nèg k ap mouri ajenou. Klè! Paske pa bliye, nèg yo pral chache asasinen nou tout jan. Y ap chache asasinen nou legalman. Asasinen nou legalman, ou konn sa l vle di? Y ap voye lapolis anndan geto a vin fè represyon sou pretèks se gang nou yo voye lapolis dèyè nou. Lè sa kounye a pou asasinen nou legalman. Fò n pare nou. Yo pral chache asasinen nou kòmsi met divizyon nan mitan nou. Ou tande nèg la voye 10 milyon goud sa bay Babekyou e ke pou l touye Iska. Li voye 10 milyon goud sa bay Babekyou pou l touye Krisla. Men se byen konte mal kalkile. N ap pran kòb la jan n te di epi n ap fè sa n te di yo avè l. Paske fò n fè nèg yo, fò n bay peyi a yon lòt souf. Ayiti nèg yo pral chache asasinen nou tout jan. Swa yo fè l legalman atravè lapolis, voye lapolis anndan geto yo vin fè represyon, ou di mwen si yo chache divize nou a lajan. Men mwen menm sèl sa m konnen mwen menm nan laj mwen ye la, lajan pa ka divize m. Pa gen moun pou ki fè Ti Lapli tire kout bal avèk Krisla ankò. E se sa k fè nou kontinye ap fè konsiltasyon yo mesye. Fòk nou kontinye konsiltasyon yo wi. Fòk nou gen seri de lòt nèg nan peyi a la, fòk nou pale avè yo wi. Jan nou te di a, nou pa dwe janm rate objektif nou. Objektif nou ki se tout nèg ki gen zam nan men yo nan geto yo la, pou n fè nèg yo depoze lèzam pou yo met tèt yo ansanm, epi kounye a si n gon goumen pou n fè, n ap fè goumen sa kont leta. Wi nou gen, nou bon fin goumen mesye, fò n goumen mesye. Fò n goumen jan n toujou ap di a, nèg yo ko met lekòl pwofesyonèl anndan gran ravin, nèg yo ko mete gwo lopital nan Tibwa, nèg yo ko fè gwo lojman sosyo Lasalin, pil kay ki boule Lasalin yo, leta ko rekonstwi yo. Leta ko rekonstwi yo. Wap Jeremi la, ou konprann mwen, kote depi lapli tonbe moun yo ap dòmi prèske menm kote avèk bèt. Sa leta ko fè anndan bagay sa yo? Fò n prepare pou n al goumen kont leta a monchè. Fò n fòse nèg yo antre anndan geto a pou yo vin fè sa nou gen bezwen nan geto yo. Kòmsi e sèvis de baz yo, fòk nou genyen yo mesye. Ou konprann sa m di w lan? Anndan geto yo la, si yon moun malad la pa gen lopital, nou pa gen kote n ka ale. Epi nou panse n ka kanpe gad nèg sa yo nan je? Mesye sèl sa m ap di nou, m konn se yon ekip gran jeneral nou ye, met granmoun sou nou, pa vin kite okenn nèg vin ap zizirit nou, vin ba nou presyon. Wè moun ap pale nan, mwen di w, yon moun ki di w ap ou nan òganizasyon dwa moun, ou di w ap defann dwa moun, ou wè lapè sa fèt, e pa ankouraje pou te ankouraje lapè a? Non monchè, li p ap janm ankouraje lapè a monchè. Fòk gen gè. Fòk gen gè pou moun mouri, kounye a pou li menm pou l toujou ka fè rapò. Ou konprann sa m ap di w lan? On sistèm nèg yo kenbe l nan men yo, ou pa konn konbyen kòb nèg yo ap touche, ou konprann mwen, ou wè nèg la gen machin dènye modèl, y ap kouri machin 120 mil dola ameriken e 8 silenn gazolin, machin nan blende ankò. Mande w kot nèg yo ap fè lajan sa, nou menm nou rete tankou ekip ti egare, nèg yo ap dòmi fèm ak 47, nèg yo ap dòmi Vivi Mitchell, nèg yo ap dòmi Belleville, nèg yo ap dòmi Pelerin, nèg yo ap dòmi nan bèl chato yo. Nèg yo ap viv pil gwo sekirite yo, nou pa ka pwoche lakay nèg sa yo. Men lè pral gen eleksyon, yo vin nan geto, yo vin ap di nou militan, yo vin ap di nou sòlda, yo ap rele nou revolisyonè, ba nou tout bon adjektif ki genyen yo. Epi lè nèg yo fin gen pouvwa nan men yo, epi nèg sa yo konprann mwen, epi nou bandi, chimè. Lè yon jounalis mande w, ou konn pale a tèl nèg, mwen m pa janm pale a nèg a zam. Depi nèg la e bandi li ye, bandi gen 2 plas. Se swa bandi a al nan prizon, se swa bandi a mouri. Sa se lè yo fin gen pouvwa, men lè yo bezwen pouvwa, mesye pe granmoun sou nou tande mesye. Antouka men, mwen voice mwen gentan, oh, voice mwen ale anpil wi mesye. Yo, mesye G9 yo nan padone m si voice la long konsa, e paske m ap lage san rete, epi ki fè l longè sa mesye. G9 an fanmi e alye, on sèl ekip, on sèl fanmi. Manyen youn, manyen tout. Ou tande? Manyen youn, manyen tout. Sa vle di, depi on nèg atake on alye, nou tout G9 n ap kanpe goumen. On nèg atake on G9, tout 13 G9 an fanmi e alye ap goumen avè w. Fò n trase on egzanp nan peyi sa e fò peyi a chanje. Mesye, met granmoun sou nou, pa pran presyon nan men nèg yo. Epi ann ale vè lavan. Ti Lapli, met granmoun sou ou, pa kite moun jwe nan lespri w. Ezekyèl, met granmoun sou ou, pa kite moun jwe nan lespri w. Annatandan n vin fè rès negosyasyon avèk rès moun n ap negosye yo pou nou foure tout nèg sa yo nan alye a. Epi kounye a pou peyi a frèt, pou peyi a rale on souf, pou dyaspora yo ka antre, pou peyi a ka fonksyone. Paske m ba nou garanti mesye, depi w wè peyi a gen sekirite, peyi a kòmsi pa gen kout bal k ap tire, gen yon pakèt dyaspora k ap vin envesti. E nou konn sa trè byen. G9 an fanmi, nou konn se pou sa nou bagay. Se fè dyaspora yo tounen lakay yo vin envesti. San dyaspora pa gen peyi, san dyaspora peyi sa pa ka chanje. Met granmoun sou nou.